Diri blan pòtorikèn. Mwen menm mwen se ayisyèn, mwen gen yon fason ke mwen fè diri blan. Ebyen jodi a mwen te gen chans pou m te avèk yon pòtorikèn ki t ap montre m li menm nan peyi pa l kòman yo fè diri blan. Mwen te kontan e mwen te sezi an menm tan wè kòman yo fè l paske lè yo di m diri blan, mwen pa panse y ap mete anyen ladan l ankò. Ebyen nou pral gade ansanm avèk mwen kòman yo fè diri blan pa yo a, diri blan pòtorikèn. Ann al gade avè m. Diri a gentan gen lwil se fri l ap fri la. Yeah, just to fry it a little bit. Yeah, just for it to grab a little bit of color, and then we add the Oh, fòk li gen ti koulè. A little bit of color. Nou wè la, se dlo l ap vide nan diri a. L ap vide dlo nan diri a, li gentan fin fri diri a avèk lwil. Li fri l avèk lwil sèlman, epi kounye a la, l ap vide dlo. So just to give it some flavor. Sa se epis ou ye, that's spicy. Spicy? That's only chicken flavor. Let me see. Oh, okay. La se dlo l gentan ap mete la, l ap mete dlo pou diri a al bouyi, li gentan gen lwil, li gen tout bagay. Kounye a, l ap mete dlo pou diri a al bouyi. An nou gade pou nou wè. Ajoute lay tou wi, li mete epis epi li mete lay. Tankou menm jan nou met magi. Yes, I'll send you the final picture. Yeah, the final picture. Yeah. All right, so we just need to add a little bit more water. Good. Good. Yeah. Done. Alò, si nou renmen videyo a, pataje l. Mwen te pote videyo sa pou nou, pou nou pa rete nan kilti pa nou sèlman, pou nou aprann konnen lòt yo atravè kilti yo. Li nòmal ou ka pa renmen diri an, men ou kapab pataje ide w nan kòmantè la. Di m sa w panse.